Comment yo. Mete Free Haiti tout kote, epi eksplike m pou lòt moun ka tande sa w ap di a. Paske m konnen gen yon bann moun ki pral di, gèt manman Ayisyen yo, moun sa yo pa moun, moun sa yo, menm si w ap joure yo, sa sa ap fè, sa pa bon. M konn rayi Ayisyen tou, men menm poutèt sa t rive m. But m pa ka rayi peyi a. E pa tout Ayisyen ki move moun. Epi lè w ap pale yo mal, w ap pale tèt ou mal tou. Ayisyen w ye. Ou pa ka di tout Ayisyen e kaka. Ou Ayisyen tou. Ou konprann? Gen move moun, gen bon moun. Priye pou sa t pa bon yo, epi travay avèk sa t bon yo. E konsa n ap ranje peyi a. E konsa n ap ranje peyi a, men. Menm si ou an Frans, ou Pari, nenpòt kote ou ye a, men, silvouplè, men, ann pale ansanm pou moun yo ka tande vwa nou. Lè yon bann moun priye ansanm, bagay yo rive pi vit. Lè yon bann moun pale ansanm, bagay yo pi bon. Lè y ap priye. Ann travay ansanm, silvouplè, men. E sa sèlman m te dèyè di nou. E sa sèlman m te dèyè di nou, men. Ou konprann, maten an, m rele tout moun m konnen Ayiti. Ou konprann, m pale avè yo. M pale avè yo, m di yo, kenbe tèt ou la, silvouplè, priye Bondye. Sa se yon bagay Bondye sèlman ka ranje l. But Bondye ap ranje bagay yo, but nou ka fè pati pa nou nou menm. Ap met tèt nou ansanm. Ou konprann? Peyi a se yon bèl peyi li ye. E moun ki ladann ki fè l lèd. E moun ki ladann ki fè l lèd. Si nou ranje moun yo, nou ranje peyi a. Si nou ranje tanperaman ayisyen yo pou yo pa rayi lòt, ap joure lòt, vle tiye lòt, ba lòt kout zam, ba lòt bal, batay a lòt. Nan demen lè w leve, w ap toujou leve nan menm poverty a, w ap toujou leve nan menm kote a. Lè w fin tiye moun nan, moun nan gen fanmi, li gen pitit, li gen manman, li gen papa. E pa Bondye w ye. E pa Bondye w ye, e pa ou di lè moun pou mouri, lè pou yo leve. But men menm m pa ka pale pou tout moun paske m pa leve nan mizè chak jou. Ayiti, m konprann, ou pral di sa. Haitian Fresh, m renmen w men, but e pa ou menm chak jou ap leve, ou pa menm ka jwenn yon plat manje. M ap priye pou ou, m konprann. M konprann, m konprann. M pap di e pa vre. M pap di m pa pi byen, m pa pi byen ke ou frè m, sè m. M ap just mande w, silvouplè, depi w ap viv, ou la toujou, ou ka fè chanjman an. Ou konprann, e pa tout polis ki move moun men. E pa tout. Pi fò nan yo men yo, manman yo rete bò kote w. Dèlma, Petyonvil, Pòtoprens, nenpòt kote. Okap, yo ret bò kote w. But, si yo gen pitit, sa w vle yo fè? Y al nan polis pou yo ka fè 2, 3 dola, but yo pa t ale pou y al mouri. Epi lè w bezwen yo, yo vin, yo la pou ou. Gen de polis ki Ayiti, yo pwotekte moun vre. E sa yo fè. But men m pa konnen de bagay sa yo, m pa viv Ayiti kounye a, but m ap di nou, m vle tout moun chache yon jan pou nou ka viv avèk lòt. Bagay sa fè m mal. M fè menm 2 awè m ap kriye yè poutèt sa. M priye, m priye, m priye, m priye, m ap kontinye priye. M ap kontinye mande Bondye poukisa, poukisa. Sa w ap fè a Bondye, m pa ka, sa m ka fè, Bondye. M ap just priye pou bagay la chanje sèlman, e sa nou tout pou nou fè. Fò n pale avèk lòt men. Fò n pale avèk lòt men. Bagay sa, ou konprann, m fè yon jou, m pa ka, pa gen lòt bagay nan tèt mwen. Menm lè yo pran kòb mwen, yo pran tout lò m, yo rob mwen, m pase yon move jou yè swa. Ou konn de kisa m t ap panse? De moun Ayiti t ap tiye lòt. Paske m konnen, depi m gen viv sou mwen, m ka fè kòb ankò, m ka achte lòt chèn. Ou konprann? Bon, gen moun Ayiti kounye a lè yo leve, yo pa konn kijan yo pral manje. On tanperaman konsa, sa se on tanperaman danje li ye. Lè moun pa konn kote yo pral jwenn yon dola, kounye a yo wè yo ka fè yon moun yon bagay, y ap fè l. Y ap fè l, so ann priye pou lòt, men. Dènye bagay m ap di, si se yon bandi ou ye Ayiti, men, si se yon moun t ap fè zak, t ap fè bagay, si w gen yon nenpòt ti kal renmen pou Haitian Fresh, pa fè l, frè m. Pa fè l. Panse byen. E pase w ap pase nan lavi sa a. Lè w mouri, ou gen pou al eksplike tout bagay devan Bondye. Tande sa m ap di w la, wi, dawg. E pa bagay mizik, e pa bagay gangster m ap pale avè w. M ap just di w, tout moun gen pou y al fè yon jou avèk Jezi pou di l poukisa w te fè sa w fè a. Poukisa ou te jan w ye a. Ou konprann? Pa gen moun t ap judge ou. M p ap judge ou. Se move moun ou ye, ou gangster, fè sa w ap fè a. But men m ap mande w padon, m ap mande w silvouplè. Ou konprann? Ann kòmanse jodi a, semèn sa, pou n pale avèk lòt, pou n pale avèk lòt, pou tout moun mete Free Haiti, pou moun yo ka konnen gen yon gwo pwoblèm nan peyi a, pou nou ka kòmanse yon kote. Si moun ap mouri, pa gen okenn moun t ap di anyen. Bagay la p ap janm ranje. So, tout moun nan Facebook, Mete Free Haiti, mete sa w ka mete a, epi esplike poukisa w ap di Free Haiti a, pou tout moun. Pa konn ki moun ki ka nan paj mwen ap gade, nan Instagram mwen al fè menm bagay la. It's Haitian Fresh, kite Free Haiti epi di poukisa. Paske w pa janm konnen ki gwo moun ki ka ap li l, ki ka fè yon chanjman, ki ka ede nou. Nou need help, nou bezwen ede. Nou bezwen ede, man. Ou konprann? So, Ayiti, m ap priye pou ou, cheri. Pa gen moun t ap, jiskaske m mouri, man, m ap toujou renmen Ayiti. Ou konprann? Gen de moun ki te bò kote m, m te panse se zanmi m yo ye. Ou konprann? Poutèt sa t rive m nan ba Ayisyen. Yo di, poukisa w renmen Ayiti konsa? Pa janm al Ayiti, pa janm fò. Ou renmen Ayiti twòp, man. Mèsi anpil. Poutèt ou di m renmen Ayiti twòp. E sa m te vle di, paske e sa l ye, e sa l ye, e sa l ap toujou ye. Paske mwen renmen, e Pòtoprens, Riyèl Bekasin mwen soti, m ap toujou di sa. M pa t fèt nan peyi sa. Peyi sa, m ka viv byen ap fè 2, 3 dola, ap take care fanmi m, but nan kè m, se Ayiti ki nan kè m. M ap di sa. M pa care ki moun ki renmen l, ki moun ki pa renmen l. E Ayiti nan kè m chak jou lè m leve. Chak bagay mwen fè, e pou m ka voye on ti transfè pou on moun Ayiti, m konnen, 100 dola, 200 dola, menm si sa e pa kòb li ye pou mwen, but sa ka ba on moun manje Ayiti pou 2, 3 semèn. M fè sa toutan, toutan. M pa met non moun, m pa di non moun, but yo konnen ki moun yo ye. M toujou, gen de moun m konn al nan paj yo, yo pa menm konnen m menm. M fè, m voye on transfè pou yo, pou 50 dola, 100 dola. Ou konprann? Fè sa w kapab. Ou pa ka di ou kwè nan Bondye epi w ap viv kankou Satan. Ou konprann? Paske tout moun, si w pran yon bal jodi a, epi w pa mouri, lè w lopital la, on sèl bagay t ap nan bouch ou. Bondye, silvouplè, Bondye, si w fè m pa mouri, m ap chanje lavi m. Pa tann lè yon bagay mal rive w pou chanje lavi w. Chanje lavi w kounyela. Jodi a, chanje lavi w paske si w chanje tanperaman w, w ap chanje lavi w. Men menm lavi m te chanje lè m te chanje tanperaman m. Paske m di nou sa, m ap di sa sou live mwen. Gen yon bann moun, si m pa t gen bon kè, m pa t gen bon tanperaman, yo pa t ap la kounye a. M t ap peye yon moun pou tiye yo. But sa, e pa konsa m viv. E pa sa k nan tèt mwen paske m konnen menm si m te tiye moun sa yo, Bondye, m t ap fò m al pale a Bondye. So, m pa konsa. M se yon moun menm si w rayi m, m priye pou ou, m vle gade w avanse, m vle gade w fè kòb, m vle gade w take care fanmi w, m vle gade w ap viv byen menm si w rayi m. Menm si w rayi m, paske rayi m ou rayi m nan, p ap retire kòb nan pòch mwen. Ou konprann? M di w, yon bann moun blan ban m pi bon respè ke Ayisyen parèy mwen. Moun blan, milyonè, sa bò kote m yo chak jou nan bato. M ap gade, m ap di, gade love moun blan sa a ban mwen. Poukisa m pa t ka jwenn love sa a avèk Ayisyen parèy mwen? E pa tout non, sa k pa ban m love la. Poukisa? Moun blan, m pa gen biznis a moun blan. Ou konprann? M fè kòb avè yo, m respekte yo, but m pa gen biznis avè yo. E peyi m, e Ayiti sèlman k nan kè m. So, m ap di dènye bagay sa, men silvouplè, men m ap gade nou. M ap di nou silvouplè, men. M pa care kote w ye ak ki moun ou ye, kite yon videyo, kite mesaj, mete l nan paj ou, post Free Haiti, pale de sa. Pou tout moun ap pale de sa k genyen, pou nou pa pèdi anpil moun. Paske si nou pa pale, polis ap kontinye mouri. Si nou pa pale, sivil ap kontinye mouri. Peyi a p ap janm ranje. M pa vle youn tiye lòt. M pa pou ankenn, m pou tout moun men menm. Ok, so I love y'all, man. I love y'all. N ap kontinye priye, n ap kontinye mache. Ou konprann? Men menm m pa ka fache poutèt sa t rive m nan. E fòt mwen. M kite yo al nan chanm nan kounye a gade m. M pa gen anyen nan men m. Yo pran tout bag, tout bagay, yo pran tout bagay. Mwen m pa care de sa menm. M la toujou, m ap viv. Ou konprann? So nou pral travay pi di kounye a. E poutèt sa m konn di, nou pral pi rèd, pi gwo reken. M deja ap travay nan yon lòt chèn. M deja ap travay nan chante, nan lòt bagay ki pral lage. Mèsi Bondye, depi w la papa fè efò. Depi efò w ap fè, fò w di Bondye mèsi, kontinye fè efò. Pa kite ankenn moun dekouraje w. Ou konprann? But free Haiti, ann priye pou peyi a, silvouplè. Tout moun ba yon ti priye jodi a. Epi mete Free Haiti, mete Free Haiti sou Instagram mwen pou m ka konnen ou sot nan Facebook mwen. Depi yon moun sot nan Facebook mwen, m konnen. Ale sou Instagram mwen. It's Haitian Fresh. Al follow m, al follow m, al kite mesaj, kite comment, whatever. But m bezwen tout moun ap pale a lòt. Ou konprann? Si se yon move bagay ki te genyen, nou t ap pale de sa. Sa pi rèd, sa pi move. N ap tiye lòt. Love you, man. Love you, silvouplè. Men nan bouda w, man. Love you. Ann pale a lòt.